Je t'exalterai, ô mon Dieu, et je bénirai ton nom à toujours. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Dieu puissant, Dieu réel, Dieu capable, Dieu de toute éternité, Bondye fidèl la, le révélateur, le consolateur des affligés, le réparateur des brèches, nan lè sa n ap pwoche devan twòn beni ou, ou menm ki se Bondye fidèl la, ou menm ki kapab, Senyè Dye, ou menm ki pa chanje, ki p ap janm chanje, nan lè sa n ap pwoche devan twòn beni ou, Senyè Dye, n ap pwoche a chak jèn fi, chak jèn gason, Pè de glwa, ou menm Pè de glwa ki pa gen sekrè pou ou, Pè sen ou relate pou l di Seyè, menm jan kantik la di, anyen pa bon lè ou pa la, san ou tout travay ven, Pè de glwa, nan lè sa Wa dè wa, men n koube anba majeste beni ou, men n koube devan twòn de gras ou Senyè Dye, n ap envoke non w Senyè Dye, n ap enplore favè w nan lè sa Wa dè wa, men nou devan twòn nan Pè de glwa, nou pa gon lòt kote Senyè Dye n ka pwostène ke devan twòn nan Senyè Dye. Lè sa pa bon Senyè ou bon pou nou, lè sa bon ou bon pou nou Wa dè wa, nou pa gen anyen n ka di de ou Senyè Dye, ou pa janm fè n defo Wa dè wa, malgre eta lavi nou, malgre eta konpòteman nou Senyè Dye, ou pa janm kite nou wont Pè de glwa, nan lè sa Wa dè wa, nou leve non w pi wo, nou egzalte non w, nou glorifye non w Wa dè wa, paske w se Bondye fidèl la. Mèsi pou byenfè w yo, mèsi pou mizerikòd ou Pè de glwa nan lè sa. Nou beni non w, nou egzalte non w Senyè Dye, paske anyen pa bon lè ou pa la Pè sen. Nan lè sa Pè de glwa, men n koube devan twòn nan nan lè sa, pou n di wi nou konsyan eta lavi nou, li pa pwòp devan w Senyè Dye, ou menm Senyè Dye. Lè w pale letènite anvayi, nan lè sa Pè de glwa, n ap mande w ke anvayi lavi nou avèk gras ou, ke anvayi lavi nou avèk padon Senyè Dye, ke anvayi lavi zanmi YouTube yo avèk gras, avèk favè w, ke anvayi lavi zanmi telespektatè yo Senyè Dye, telespektatris yo, zanmi Facebook nou yo Pè de glwa, ke anvayi lavi yo avèk padon nan lè sa, atravè san Jezi ki te koule sur le bras du Calvaire Senyè Dye, anvayi nou non Pè de glwa, anvayi nou Senyè Dye, anvayi chak grenn moun Senyè Dye ki nan studio a, anvayi lavi nou avèk san pitit ou a non, anvayi Senyè Dye, chak manm legliz la, anvayi non Wa dè wa, chak kolaboratè yo, avèk san pitit ou ki te koule sou le bras du Calvaire, anvayi lavi pastè nou, anvayi lavi madanm ni, anvayi lavi pitit li Senyè Dye, paske anyen pa bon lè ou pa la Senyè Dye, nou bezwen w, n ap chèche w nan lè sa Senyè Dye, afen ke Senyè Dye, ke tout dekrè malefik ki te pran kont lavi nou Senyè Dye, avèk dekrè Senyè Dye, w ap pwoklame sou lavi nou, w ap relate sou lavi nou, yo va san zefè sou lavi nou Senyè Dye. Nan lè sa Senyè Dye, ou menm Pè de glwa ki pa gen sekrè pou ou, ou wè tout sa Senyè Dye, yo deklare sou lavi nou nan fènwa, pa gen sekrè pou ou Wa dè wa. Nou deklare nan lè sa Pè de glwa ke tout pawòl de malediksyon ènmi an te deklare sou lavi n, avèk san Jezi ki te koule sou le bras du Calvaire, paske pawòl ou relate pou l di Senyè Dye, ou efase, ou chire tout ak kondanasyon ènmi an te pran sou lavi nou, nan lè sa menm Pè de glwa, ke tout sa ènmi an te deklare sou lavi nou, nou deklare yo san zefè, yo anatèm o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke tout pawòl Senyè Dye de malediksyon, sa k te deklare nan bitasyon papa, sa k te deklare nan bitasyon manman, sa k te deklare nan tou bwa, nan tou wòch, o non de la puissance de la croix, avèk san w Senyè Dye, ou te efase ak kondanasyon yo, e n efase tout ak de malediksyon yo te pwononse sou lavi nou Senyè Dye, e n chire tout papye de malediksyon Senyè Dye, ki te ekri non n, ki te ekri non fanmi n Senyè Dye, ki te ekri non chak jèn fi, chak jèn gason nan lè sa, nou efase. sentire yo. O non de Jezikri de Nazarèt, Bondye fidèl la, Bondye reyèl la, dèske Pè de glwa, lè w pale, Senyè Dye, sous dlo yo ajite, Pè de glwa, latè tranble devan w, Senyè Dye. Konbyen moun ki relate pawòl malediksyon sou lavi nou, Pè de glwa, nan lè sa menm, Pè de glwa, paske lè w pale letènite anvayi, pandan w ap efase ak kondanasyon yo, pandan w ap pale, Senyè Dye, w ap pale, Senyè Dye, w ap pwoklame pawòl de benediksyon, w ap relache favè w, w ap relache gras ou sou lavi n, Senyè Dye. Ke tout sa k te kanpe kont lavi n, Senyè Dye, ki te di non nou p ap avanse, ki te di kanta pou nou menm, Wa dè wa, nou pa gen nil pa n ap fè, Senyè Dye, men ou menm, Senyè Dye. Menm jan, Wa dè wa, ou te di Moyiz, si l avanse, Pè de glwa, li p ap ka egziste ankò, Pè de glwa. Avèk menm favè sa, Senyè Dye, menm prezans sa, Senyè Dye, kote ke n pa ka parèt devan twòn ou an, Senyè Dye, ke favè sa, Senyè Dye, li kanpe pou nou, ke ènmi an pa ka avanse devan destine nou, ke ènmi an pa ka avanse devan benediksyon nou, ke ènmi an, Senyè Dye, li pa ka rantre nan twou gwòt. Depi se non n ay site, Pè de glwa, ke prezans ou parèt pou nou. Depi se kote, Senyè Dye, y ay siyen papye sou nou, ke prezans ou parèt pou nou, Senyè Dye, ke pisans ou, Senyè, opere dè mirak, dè pwodij. Lapriyè, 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 lapriyè. Opere dè mirak, dè pwodij. Leve lapriyè. Atravè lavi nou, Senyè Dye. Amèn, amèn, amèn. Atravè lavi zanmi YouTube yo. Yes, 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 yes. Opere dè mirak, dè pwodij. Atravè lavi zanmi telespektatè yo. Opere dè mirak, dè pwodij. Nan lavi sila k sou kabann lopital. Opere dè mirak, dè pwodij, Senyè Dye. Pawòl malediksyon sa, kote yo te rantre nan badji sa, yo t al deklare maladi sa gen pou l mennen l anba tè a. O non de Jezi, par le sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, pawòl malediksyon sa ki te kanpe pou te kondane zanmi sa, o non de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare ke pawòl sa, l al fè efè nan kan mèt li, o non de Jésus-Christ de Nazareth. Pawòl de malediksyon, rantre nan kan mèt ou, rantre nan kan mèt ou, rantre nan bouch sa menm ki te deklare la kounya, al akonpli misyon menm, paske m dakò pou m selebre le non de Letènèl. Ou pa ka akonpli sou lavi m. Mwen dakò pou m sèvi Bondye an lespri an verite. Ou pa ka akonpli sou lavi m. Mezanmi YouTube yo dakò pou selebre le non de Letènèl. Pawòl malediksyon sa, aswè a menm, yo tounen nan kan mèt yo. Se pou w al opere, se pou w al fè ravaj nan kan mèt ou, paske m rekonèt san k te koule alakwa, se pa san dyab ki te koule, se pa san mechan k te koule pou yo te egziste. Zanmi YouTube yo rekonèt sa, chak jèn fi, chak jèn gason, yo rekonèt san k te koule alakwa, e yo lave nan san sa, aswè a, pawòl malediksyon, yo lave tout sòtilèj, tout cham ki te pwononse kont lavi yo, o non de Jezikri de Nazarèt, ke yo brize par le tonnerre de Dieu. Se pou yo brize, se pou yo brize tout sa k te pwononse, ki te di kanta jèn fi sa, li pa gen dwa janm fiyanse, li pa gen dwa janm marye, se mesye marye pou l frekante tousèl. O non de Jezikri de Nazarèt, mwen vin di w kounye a, ak sa li chanje, ak malediksyon sa li chanje, ak ak de benediksyon, ak malediksyon sa li chanje aswè a. Libète rantre kounye a, pwisans libète a kounye a, l ap ranvèse, l ap detwone, l ap kabonize, depi se sa k te fèt sou lavi yo, depi se sa k te kanpe anfas yo, o non de Jezikri de Nazarèt, par le sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, tout sa w te deklare pou lavi m te echwe, tout sa w te deklare pou lavi yo te echwe, o non de Jezikri de Nazarèt, m vin di w par le sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, lavi yo pa ka echwe, paske gon san k te koule alakwa, Letènèl dèzame te bay sèl grenn pitit li a pou l te pwouve nou lanmou l, pou l te pwouve nou mizerikòd li. à la croix, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, dèske mizèrikòd Bondye ensondab, dèske ou pa ka sonde mizèrikòd Bondye, ou pa ka sonde favè Bondye, ou pa ka sonde gras Bondye, fè m nan. M vin di w mechan aswè a, mizèrikòd Bondye ensondab nan lavi m. M pa yon echwe, m pa yon aksidan, m pa yon defèt. Tout sa w te deklare kont lavi m yo, se nan kon y ap akonpli. Paske m pa yon aksidan, m pa yon defèt. O non de Jezikri de Nazarèt, tout sa w deklare yo, y ap akonpli nan kon aswè a. Y ap akonpli nan son aswè a. Se nan destine w y ap akonpli. Se nan benediksyon y ap akonpli. O non de Jezikri de Nazarèt, tout krikèt ou te mete pou te devore benediksyon m. Au nom du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, par le sang versé de Jésus, tout vye bèt malefik ou te lage nan jaden benediksyon m kounya, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen rantre kounya par le feu, par le sang, avèk flanbo syèl la kounya, mwen mete dife, mwen kouri dèyè tout vye bèt malefik ki t ap pike jaden m kounya, ke yo rantre nan jaden w, ke yo pike, ke yo ravaje, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de la Retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tout détonateur maléfique kounya, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen ranvèse w par le feu, mwen ranvèse w par le feu, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ou pa ka detounen benediksyon nou, ou pa ka detounen pwosperite nou, ou pa ka detounen yabasa kalaba chande kelebosa, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, yebosataka, dèske pèsòn pa ka sonde entèlijans Bondye, kounya menm, m vin di w dyab ki te lage dèyè m nan, ki t ap detounen m nan, se raseta, se raseta nan destine m, se raseta nan benediksyon m, se raseta nan potansyèl mwen. O non de Jezi Kri de Nazarèt, kote jèn fi k ap deklare, se raseta ak dyab sa a, kote jèn gason k ap deklare, se raseta kont dyab sa a, kote madanm marye k ap relate, se raseta anndan maryaj ou sa, dyab soti pou defèt la, deklare se raseta, par le feu, par le sang, deklare sa aswè a, o non de Jezi Kri de Nazarèt, depi se sa k te kanpe pou te detounen fwaye w kounya, o non de Jezi Kri de Nazarèt, la puissance de Dieu, li rantre nan ond lan kounya, o non de Jezi Kri de Nazarèt, onksyon dwòl la, onksyon terib ki opere anba dlo, ki opere nan sous dlo a, l ap antre pou ou kounya, l ap opere kounya, l ap opere kounya, l ap opere kounya, l ap opere kounya. Leve kanpe lapriyè, leve kanpe lapriyè, se minui l pral fè, se minui l pral fè, se minui l pral fè. Degaje w, leve lapriyè, degaje w, leve lapriyè, leve lapriyè. Je kale men anlè li ye, je kale men anlè li ye, l ap opere pou ou, l ap opere pou ou. Amèn, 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 amèn. L ap opere pou ou. Nan sous dlo anba lanmè, l ap opere pou ou. O non de Jezi Kri de Nazarèt, Senyè, dèske pawòl ou di, li relate pou l di, Senyè Dye, ou di, Moi Letènèl, moi Letènèl, je fais ce qui est droit, je proclame ce qui est vrai. O kayaba chete kedebo sata kayaba roboche. O non de Jezi Kri de Nazarèt, nan lè sa menm, Letènèl ap pwoklame delivrans sou lavi w. Letènèl ap pwoklame benediksyon sou lavi w. Letènèl ap pwoklame liberasyon sou lavi w. Letènèl ap pwoklame gerizon total sou lavi w. Kanta maladi sa a, kanta maladi espedye sa a, aswè a menm, se pou l kite kè w, paske Letènèl, yebosande kedebosa, dèske pawòl Bondye di, pawòl Bondye, lè l pale se loraj, ke pawòl Bondye gwonde pou ou, ke vwa Bondye gwonde pou ou nan lè sa menm, se pou l gwonde pou ou nan nò, se pou l gwonde pou ou nan sid, se pou l gwonde pou ou nan lès. Jèn fi sa pa ka rete konsa, yedebo, yedebo, chaka, yabababa sa. O non de Jezi Kri de Nazarèt, men vwa Bondye ap gwonde pou ou nan bitasyon an. Kote y al fè maji sou non nan bandi sa, men vwa Bondye rantre l ap gwonde pou ou. Ayebo sa ta Lapriyè, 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 lapriyè. Se minui l ye, se minui l ye, leve kanpe lapriyè. Pa rete kouche, pa rete kouche, pa rete kouche pitit. Leve lapriyè. Se minui l ye m di w. Leve lapriyè, leve lapriyè. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. La voix. de l'Éternel fait enfanter les biches. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, puissance de l'Éternel, rantre opere, rantre nan ond lan opere, rantre nan sid opere, rantre nan nò opere, rantre nan kat kwen latè opere, rantre nan kafou yo opere, kont tout lage, y ap vannen ak maji nan kafou yo kounya, rantre opere, rantre nan simityè yo kounya, opere pa bonm pa misil, rantre devan bawo kounya, opere pa bonm pa misil, rantre nan bitasyon, opere pa bonm pa misil. Letènèl, mon Jèn Rantre opere a minwi sa. M pa konn sa pou m fè ankò. Rantre opere a minwi sa. Chak m dòmi, kon dyab ki vini pou l pike mwen andewa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de la puissance de la croix kounya. Nou rantre kounya, nou sezi depi se pik malefik ki te leve pou te pike moun nan lè sa. Au nom de la puissance de la croix, mwen sezi tout pik malefik kounya. Mwen rantre nan kat kwen latè kounya. Mwen lanse flèch, mwen lanse javlo kounya. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth kounya. Ayaba sande kelebo sata kayaba wo sedelebo sa. Pa gen ekspedisyon au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen deklare ke tout pwisans ekspedisyon san efè. O non de Jezi Kri de Nazarèt, depi se ekspedisyon k ap fèt nan kafou, mwen deklare san efè. Ekspedisyon k ap fèt sou lanmè kounya, mwen deklare w san efè kounya. Depi se pijon k ap ekspedye sou lanmè kounya, malgre moun nan kite Ayiti, malgre sa, y ap ekspedye pijon sou lanmè sou non l kounya. O non de Jezi Kri de Nazarèt kounya, mwen pran epe syèl la kounya, mwen lanse l nan lespas kounya, mwen trachande tout pijon malefik kounya. O non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen lanse epe syèl la nan kat kwen latè kounya. Yebo chata kalebo chetekele. Pa gen malfini malefik k ap vòltije nan lè sa. O non de Jezi Kri de Nazarèt, depi se moun k ap chanje po nan lè sa. O non de Jezi Kri de Nazarèt kounya, mwen tann pyèj pou ou avèk bonm, avèk misil kounya. Mwen tann pyèj pou ou. O non du sang versé de Jezi Kri de Nazarèt kounya. Yebo chata kalaba baba chata kalebo chaka yaba baba che. Mwen tann pyèj pa lefe kounya. Nan kat kwen latè kounya, ke moun rete moun, ke chyen rete moun, ke chyen rete chyen, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke chat rete chat, ke poul rete poul, nan lè minwi sa menm, mwen deklare, ou toumante fanmi sa twòp, ou toumante fwaye sa twòp, o non de Jezi Kri de Nazarèt, arete e sache ke Letènèl è Dye. Aswè a, se Letènèl dèzame k ap opere. Leve kanpe lapriyè pitit. Leve kanpe lapriyè, leve kanpe lapriyè. Se Letènèl dèzame k ap opere. Letènèl est Dieu. Le Dieu puissant par sa force, puissant par sa parole. Son intelligence n'a point de limite pou opere kont dyab rasyal sa. Son intelligence n'a point de limite pou opere kont Èzili sa. Èzili k lage kont jèn fi sa. Èzili k lage kont jèn gason sa. Tout dyab ki kondane jèn gason nan prizon yo kounya ye bo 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 saka ya ba ba ba. O non de Jezi Kri de Nazarèt kounya ke tout lèt kondanasyon chire a minwi an. O non de la puissance de la croix kounya nou rantre nan tout prizon kounya nou chire tout lèt kondanasyon ki te fèt sou lavi jèn fi, ki te fèt sou lavi jèn gason, ki te fèt sou lavi madan marye, mesye marye, o non de la puissance de la croix, lèt kondanasyon, mwen chire w, mwen mete dife kounya, o non de Jezi Kri de Nazarèt, e ke mato pwisans lan kounya, li kraze tout kadna malefik kounya, e deklare pòt prizon sa, li kraze l anile, m deklare jèn gason, m deklare libète, libète sou lavi w, jèn fi m deklare libète sou lavi w.